Sa k pase? M te nan legliz lan, te gen etid biblik, so m pa t ka vini a tan. Ki bagay etid w ap pale m la? Ou pa t ka vin la n fè etid la ansanm? Se vre wi, pa dat m ap tann li mete m chita la a, li pa janm vini. Bagay sa m rayi avè l la wi. M ekri l, li pa reponn. Kòmsi espre l fè. Espre l fè. Sa w ap pale pou konprann? Eh? Sa k pase? Se pa fòt mwen. Sa k pase? M te nan legliz lan, te gen etid biblik, so m pa t ka vini a tan. Ki bagay etid w ap pale m la? Ou pa t ka vin la n fè etid la ansanm? Epi dayè, kòman M toujou di w, poze w pou Bondye pa fache kont ou, pou lanati pa vire do ba ou. Pa jwe avèk pawòl serye, tande. Men kounya sa lap dim la, men lap vin preche m. M tou deja gen anvi nan dènye moman la, kounya e preche wap vin preche. Kisa w gen? On anvi m gen nan bouda m. M pa te menm sou pretèks oubyen sou baz pou m pase anvi pou ou san ke nou poko marye. Pa de sèks avan le maryaj. Kisa? M kwè ou konn sa nan pati a. Menm si w pat konn anyen nan labib ou konn sa. Men yon ti bo ou pa janm fè pou mwen. Oh! Hey! Gade w presyon. La ko di m boo. Men hey! Sa Ou konn sa k pase? Bon wè, ban m montre w bagay. Eseye manyen la, ban m montre w, ban m montre w. Manyen ki bò? Vit. M pa tap menm vin lakay ou menn. M di w gon dekourajman. M vin la, w ap boulvèse m. M di m soti nan etid biblik, kounye a gad sa w ap di m fè. Fè sèks, fè bagay. Pa gen bagay sa yo san ke w poko marye. Vi kretyèn nan e konsa l ye. Ok. Pa gen pwoblèm non. M pral chèche yon lòt nèg, m ap fè l plimen. Men gon grenn bagay w ap fè pou mwen. Chak lè m bezwen kapòt pou nèg sa plimen m, w ap rann mwen sèvis pou achte kapòt la ba li sèlman, epi pwen ba. Hey, avèk m ap toujou mennaj ou. Yes! Mwen pa ka plimen, m pa de sèks avan le maryaj. Ou p ap chita la, m pral pran chèz. Mwen pa konprann sa m di w la. M pral pran chèz pou ou. Tenten. Presyon w ap bay. Pa gen anyen k ap fè m pèdi fwa kretyèn mwen. Presyon. Wa eskize m wi, m al dè chèz, m pa jwenn chèz pou kanape yo lou, m pa ka leve yo. Ou fatige, m fè tout tan m chita legliz lan. M pa kwè ou te oblije al dè chèz pou mwen. Humm, ok. Sa vle di, tout sa m di w, ou pa vle konprann mwen pou fè sèks avè m, e ki manke w? Men cheri, fò w konprann mwen tou. Ebyen, E si lè nou ta fin marye, ou wè m pa t janm fanm vre e grenn m te genyen, m pa ka fè timoun, kisa w ap fè? Bondye p ap kite sa rive. Lefè ke Bondye chwazi w pou mwen, li wè se ou menm ki destinasyon m, se ou menm Bondye vle. M panse lè nou fin marye, tout bagay ap posib. Lè ou bezwen m, w ap jwenn mwen. Men pou lemoman, m p ap kapab. Si m fè l, se kòmsi al legliz de rien n'était. Se pa yon bagay serye. M sipoze viv Selon la Bib. Ah bon? Sa vle di tout sa m fè ou pa vle fè sèks avè m, pa vre? Ah, ou pa oblije fache pou sa. Tout sa m fè pou fè sèks avè m, ou pa vle, pa vre? Ah, ou pa ta believe that? Ebyen, jodi a m pral montre w se sa. Hey!